Aprè yon bon ti tan san okenn vòl depòtasyon sou Ayiti, gouvènman. Zanmi entènot, administrasyon Donald Trump lan fè yon depòtasyon sekrè. Li depòte 135 Ayisyen nan èpòt Okap la. Ou menm, ou pa ta renmen konnen ki tip de moun sa yo ke yo depòte yo? Ebyen, videyo sa se pou ou. Gade nan videyo a, y ap di w men ki tip de moun ke yo depòte yo, men ki tip de Ayisyen. Dakò? Pa bliye pataje epitou abòne, jèm. Aprè yon bon ti tan san okenn vòl depòtasyon sou Ayiti, gouvènman ameriken an rekòmanse voye Ayisyen tounen nan peyi yo. Jedi 5 fevriye a, yon total 132 migran ayisyen depòte nan ayewopò Okap. Pami moun sa yo genyen plizyè ki te rantre Etazini nan kad pwogram Biden nan, men genyen tou ki te sou tps, se sa Kerlande Desauguste, responsab rejyonal Ofis Nasyonal Migrasyon an deklare nan mikwo Gérard Maxineau pou Mediamax nan vil Kap Ayisyen. Biwo ONM nan fè konnen y ap bay rapatriye yo 5000 goud kòm èd transpò, yo ba yo dlo, bwason ak yon sandwich. Menm jou a tou otorite Bahamas yo te depòte yo menm tou 41 lòt konpatriyòt ayisyen. Epi aswè a nou pral gade nan emisyon Pawòl Imigrasyon yon move nouvèl.